Mwen salye chak moun ki pral gade videyo sila. Non pa m se Junior, yon jèn ayisyen ki pa deside fè silans ankò. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, pataje epi j'aime. Se yon fason pou ka ede nou grandi. Antanke jèn, antanke sitwayen, antanke moun k ap viv deyò peyi a, m te vle fè yon ti pale de konfli ant Repiblik Dominikèn nan e Ayiti pou rivyè Masak la, pou kanal k ap konstwi nan rivyè Masak la. Anvan m pale de konfli a, m ap fè yon ti rale mennen vini sou Repiblik Dominikèn. Gen de sektè ki pi enpòtan nan Repiblik Dominikèn pou ekonomi Repiblik Dominikèn nan, ki se touris avèk agrikilti. Nan ane 2021, gen yon jounal ki pibliye ke Repiblik Dominikèn resevwa ant 6 a 7 milyon touris, sa ki fè de li yon peyi ki plis vizite nan Karayib la, sa ki fè de li peyi ki plis vizite nan Karayib la, e ki kontribiye anviwon 20 pousan nan PNB li. Yon lòt bò ankò, lè n pran agrikilti an, ki se dezyèm sektè ki pi enpòtan nan ekonomi Repiblik Dominikèn nan, e ki rapòte yo anviwon 20 pousan nan PNB yo. E lè n pran prensipal agrikòl ke yo fè, ke se kann, kafe, kakawo, tabak, bannann, pou n site sa yo sèlman. Kounye a, remak ke m vle w fè, sè ke si w fè yon ti retounen nan listwa, w ap wè tout epòk an 1970, kote Ayiti se te peyi kote plis touris vizite nan Karayib la. Poukisa? Ayiti pa sèlman reprezante yon bèl peyi ki chaje avèk bèl plaj, bèl fanm kreyòl ou bon solèy cho, men se tou yon destinasyon istorik enpòtan. Lè nou di w nou te fè batay Vètyè, se pa yon epòk sèlman, nou gen prèv pou n montre w sa. Lè n pale de wa An Kristòf, jiskaprezan nou gen palè li pou n montre w, san pale de sitadèl ki se yon mèvèy ke l te konstwi. Lè n pale w de anperè Jan Jak Desalin, si w al Machan Desalin, nou ka montre w kote l te rete ak fò ke l te konstwi. E si w pa kwè nou, nou ka menm mennen w Gonayiv pou n montre w kote madanm li, Marie Claire Heureuse, te antere. Donk, Ayiti gen yon peyi ki pi rich ke Repiblik Dominikèn. Sa fè de li yon peyi ke natirèlman touris ta renmen vizite. Nan sa ki gen pou wè avèk agrikilti, pa bliye, nan jewografi lontan, youn nan premye leson ke nou te etidye, ki se Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Dayè, sou tan lakoloni, Sendomeng ki vin rele aktyèlman la Ayiti, kote Lafrans ap okipe a, te ranpòte plis a Lafrans ke Repiblik Dominikèn te ranpòte avèk Espay. Donk, sa m ap di w la, elit dominikèn nan konnen yo tou. E yo konnen si Ayiti gen sekirite, l ap kapab relanse touris li. Sa ki ap reprezante yon menas pou sektè touristik pa yo a, ki se sektè ki pi enpòtan nan ekonomi yo. Sa ki koz pi gwo menas pou Ayiti jodi a, li pa lòt, se Repiblik Dominikèn. Paske de prensipal bagay ki rapòte yo lajan nan ekonomi yo an, ki se touris avèk agrikilti a, nou konn fè yo tou, e nou konn fè yo pi byen. Se rezon sa ki ka fè, depi yon bon bout tan, Repiblik Dominikèn toujou ap goumen pou enfliyanse politik ann Ayiti. M ap di nou klè, si n pa goumen pou n mete jèn konpetan, patriyòt pou reban n fyète nou, se nou k ap wè l. Dominiken pè nou kou chat, paske yo konnen sa nou ka fè. Si n met tèt ansanm, nou ta sipoze ap kontwole yo jodi a. Men elas, nou plis ret panche sou sa k ap divize nou. Ann pran ezanp kanal sa ki ini nou jodi a. Sektè vodou, pwotestan, avoka, prèt, pastè, malere, rich. Egzanp kanal sa, egzanp moun Wanament ban nou sa, m ta renmen nou pran l, nou itilize l nan tout kwen nan peyi Dayiti pou n apiyone l'union fait la force. Pa janm bliye, se linyon ki te retire n nan esklav. Jounen jodi a, nou bezwen linyon. Ann preche linyon tout kote n pase pou n ka retire Ayiti kote l ye a, nan twou ke l tonbe, nan twou ke nou menm nou mete l. Menm lè nou toujou ap lage chay la sou politisyen sèlman, sou bandi, nou menm poze tèt nou kesyon sa a, sa n fè pou Ayiti? Moun ki kapab yo, moun ki gen kapasite pou dirije yo, poukisa yo pa rantre nan politik Ayiti a? Poukisa yo pa met tèt yo ansanm pou retire Ayiti kote l ye, nan espas ke l twouve l ye a? Kote Ayiti, m pa kwè Ayiti sou kabann lopital ankò. Ayiti sanble se nan sa, se nan twou yo pral foure Ayiti. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Junior, yon jenn ayisyen ki deside pale. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, pataje.